Bonjou, bonswa chak grenn moun ki ap gade videyo sa nan moman. Deja mwen di w mèsi paske w ap gade videyo sa tou nan moman. Pa bliye pataje videyo a, like, kòmante. Pataje l pou yon lòt grenn moun ka wè videyo a tou paske videyo sa ap itil ou anpil e l ap itil mwen tou paske m ap jwenn yon pawòl k ap ede m tou. Videyo nou gen pou jodi an se Bondye p ap janm lage w nan kèlkeswa sitiyasyon w ye. Depi w asepte kanpe pou li, li menm tou l ap kanpe pou ou. Dèfwa ou konn nan yon travay, ou nan yon travay, epi patwon an fè w yon òf, li fè w yon òf, epi ou wè ou pa gen lòt chwa devan w antanke yon kretyen, Antanke yon kretyèn, ou di, si m pa fè sa patwon an mande m fè a, si m pa kouche ansanm avèk li, kòman m ap fè peye lekòl timoun yo? Kòman m ap fè manje? Ou di, kisa m ap fè? E bon, m di w, si w konnen antanke tit kretyen, kretyèn, se pou Bondye ke w ap travay, ou derefize òf sa patwon fè w la, Bondye ap toujou ouvri yon lòt pòt pou ou, pou te ka fè yon lòt bagay. Bondye ap toujou montre yon lòt chemen. Dèfwa se gade l ap gade kisa w ap fè. Ebyen, ann pata ann li ansanm istwa, n ap pataje ti istwa sa ansanm. Istwa Danyèl ki te ap sèvi wa. Ban m li, ban m li pou ou. Danyèl chapitre 9. Se konsa, wa Dariyis te siyen dekrè ak entèdiksyon an. Men, kou Danyèl aprann wa a siyen dekrè a, li t al lakay li, e fenèt chanm li ki te anlè te ouvri nan direksyon Jerizalèm. Epi, twa jou pa jou, li te konn met ajenou pou l priye Bondye l la e pou l ba l louwanj, jan l te konn fè sa avan. Lè sa a, mesye yo kouri antre nan kay Danyèl e yo jwenn li k ap priye Bondye l la pou l mande l favè. Ou konprann sa m ap li ansanm? Danyèl t ap sèvi wa. Epi wa vin chwazi fè yon estati ki pou di pou adore li antanke yon wa. E Danyèl se te yon sèvitè Bondye, li te kwè nan Bondye anpil, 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 anpil. E Bondye di nan pawòl li, piga w adore okenn lòt moun ke mwen, okenn estati ke mwen. Epi pou wa di pou Danyèl adore l. Epi ou ka wè w nan travay la, gen anpil lòt moun k ap bay tripotay sou ou pou fè w pèdi travay la. Epi ban m di, ou ka pèdi yon travay, Bondye ap toujou gen yon lòt travay ki pou ou. Dèfwa ou konn pèdi yon bagay, ou panse ke ou p ap jwenn lòt. Epitou se pa vre ditou, Bondye ap ba w yon bagay ke ou pa t espere. Ann kontinye ansanm. Se sa k fè yo t al kot wa a pou yo fè l sonje entèdiksyon li te bay la. Yo di l, Mon wa, èske w pa t siyen yon entèdiksyon kote w te mande pou pèsonn pa priye yon dye oswa yon lòt moun apa ou menm, pandan 30 jou? E si yon moun ta fè sa, yo ta dwe lage l nan twou lyon an? Wa a reponn, Se yon lòd klè yo bay dapre lwa peyi Medi ak peyi Pès, e pèsonn pa ka chanje l. Menm kote a, yo di wa a, O, mon wa, Dànyèl, youn nan moun ki nan egzil ki sot Jida yo, pa gen okenn respè pou ou, e li pa respekte entèdiksyon ou te siyen an. Okontrè, li priye Bondye l la twa fwa pa jou. Kou wa a tande sa, li vin boulvèse anpil e li te eseye reflechi pou l wè ki jan li te ka delivre Dànyèl, paske l te renmen l wi timoun. Li te fè tout sa l kapab pou l sove l. Rive jis solèy kouche, alafen, mesye yo fè yon gwoup. Yo antre kot wa a, epi yo di l, O, mon wa, sonje sa, dapre lwa peyi Medi ak peyi Pès yo, pèsonn pa ka chanje entèdiksyon oswa dekrè wa a bay. Se konsa, wa a te bay lòd pou y al pran Dànyèl pou yo lage l nan twou ki gen lyon yo. Wa a te di Dànyèl, Bondye w la w ap sèvi san rete a ap delivre w. Lè sa a, yo vin ak yon wòch, yo mete l sou bouch twou a. E wa a te met so sou wòch la ak bag li, li konn poze so a ansanm ak bag gwo potanta l yo, yon fason pou yo ka chanje, yon fason pou yo ka chanje desizyon yo te pran kont Dànyèl la. Apre sa, wa a retounen nan palè a. Li pase nuit lan san manje. Li pa t asepte yo fè anyen pou amize l e li pa t ka dòmi. Alafen, kou l jou, wa a leve, li kouri al bò twou lyon an. Lè wa a rive bò twou a, li rele Dànyèl ak yon vwa tris. Li mande Dànyèl, O Dànyèl, sèvitè Bondye vivan an, èske Bondye w la w ap sèvi san rete a te rive delivre w anba lyon yo? Timoun, Bondye p ap janm delivre w lè w nan moman difisil. Se pou w toujou kanpe, kanpe pou Bondye. Bondye p ap janm abandone w. Menm kote a, Dànyèl di wa, O, mon wa, se pou w kontinye viv pou toutan! Bondye m nan te voye yon zanj li vin fèmen bouch lyon yo. Lyon yo pa t fè m anyen, paske mwen inosan devan l epi mwen pa t fè w anyen ki mal, mon wa. Ou wè lè w inosan, timoun, ban m reponn repons Dànyèl te bay wa a ak anpil respè. O, mon wa, se kontinye viv pou toutan! Bondye m nan te voye yon zanj, li vin fèmen bouch lyon yo. Lyon yo pa t fè m anyen, paske mwen inosan devan l epi mwen pa t fè w anyen ki mal, mon wa. Istwa sa a montre w nan nenpòt sitiyasyon ou inosan, gen kèk bagay yo konn akize w, mèt bagay la konnen ke w inosan, men fason yo akize w lan, li oblije pa ka plede pou ou. Li oblije pa ka plede pou ou pou fason ke prèv, tout prèv yo montre ke se ou menm ki koupab. Men, lè Bondye ap delivre ou, lè Bondye fè moun sa vin devan w pou l vin di w ke mwen rekonèt ke w koupab, ke se pa ou menm ki te fè sa vre, vrèman. Toujou reponn li a yon enb, pa moute sou li pou di wi, m te se pa mwen menm vrèman bagay sa yo. Pale avèk sajès, di wi, m konnen se pa t fòt ou paske w te akize m, men tout prèv yo te montre ke se mwen menm ki te koupab. Dànyèl te mete l byen ba, li pa t di, li te mete l byen saj pou l te pale avèk wa. Ann kontinye ansanm nan Dànyèl 6 vèsè 23. Wa a te vin kontan anpil e li te bay lòd pou yo rale Dànyèl sot nan twou a. Lè yo fin rale Dànyèl sot nan twou a, yo wè anyen mal pa t rive l, paske li te met konfyans li nan Bondye l la. Wè jan ipokrit yo wont, ipokrit k ap pèsekite w, ipokrit k ap anmède w, ki pa vle w rete anpè, k ap pèsekite w, pa okipe yo. Bondye ap toujou voye je sou ou, Bondye ap toujou ede w. Menm jan l te ede Dànyèl la, l ap toujou voye je sou ou, l ap toujou ede w. Mwen menm, ou menm ki toujou met konfyans nou nan li. Nan chapit 24, lè sa a, wa bay lòd pou yo mennen mesye yo ki te akize Dànyèl yo vini, epi pou yo lage yo.